menm, men, li p ap janm fè, li p ap janm sòti, men. E se kay matant li la, li menm vin tcheke mwen fanm, oh. Fanm nan pa bon tande papa. Konsèy m te ka ba ou pran lòt fanm menn. Yo di sa m ap fè pou ou kounya menn. Kòm m pran randevou m pral nan otèl a manzè menn. Yo m ap tèks ou yon mesaj menn. Lè m fin kraze papa. Lè m fin kraze baz m ap ekri w epi w vin kenbe manzè freo. W ap wè fanm ki di l pa renmen sòti a zanmi. Oh m p ap ba w manti frè m desi. E m trè fistre la tou m p ap ba w manti menn. Monchè pran yon lòt fanm menn. Monchè yo. M te kontan wè w papa menn. Monchè, mèsi pou konsèy ou menn. Yeah menn, m pral, m pral. Monchè, m pa rete non, m kontan wè w. Yeah menn, m cho la, m pral fè yon ti benyen la menn. Alèz. N ap ale menn. Yeah bro. Epi menn, misyon m nan men m deja ye frè. Yo pa cheri. Non. Ou timid? Oh, timid? M pa jan de moun sa yo. M pa ka timid. Mwen m pa jan de moun k ap timid. Poukisa m ta timid? Se pa premye fwa m sòti a yon moun. M kontan wè w. Poukisa? Ah, jan w bèl la. Mèsi. Kòman w ye? M trè byen, wi, ou menm, kòman aktivite yo ye, sòti yo, antrepriz la, ki jan bagay yo ye? Ou konnen nan antrepriz la, n ap frape, n ap pran kay tout men pou moman kowona sa a pa tèlman gen kòb. Ou sa nou pa anfòm? Nou pa anfòm, e aprè aktivite yo, èske ou marye, m pa konnen, èske ou gen mennaj oubyen fiyanse? Pa menm konn jan de moun sa yo gen ti mwayen konsa, ou pa fasil pou kò yo. E pa mennaj mwen gen menm nan. Non, vrèman. Ki? Kimi? Oh, ma chérie, antre non, pòt la ouvri. Antre non, vin chita sè m. Kòman w ye? Anfòm wi. Oh, dyab se sa. Sa k pase menm? Mwen la. Jodi a ou pou kont ou ankò? Non, m vin bon moman. Mesye an la wi. Oh, kote l? Li anndan nan chanm. Ebyen w ap prezante m li? M al bwè yon ti ji pou bwè anvan pitit. M ouvè kò m wi sè m. Oh, degaje w non manman. Ou te tou prepare l mwen paske m te di w m t ap vin la. Oblije. Kòman w ye menm? M anfòm. Oh, sa w prese konsa? M anvi wè l, m te di w m ap tounen la pou m vin wè l menm. E pou li menm m tounen la. E vre? Pou moutre m yes. Kounya la menm nan, sa w pral di? Sa w gentan prepare pou pral di la? M pa prepare pou m pral di anyen, m pa abitye avèk moun nan, e zanmi m ye, m pa zanmi mesye a. Epi jan m wè w prese pou konn mesye a la. Ou konnen m jis anvi wè l. Chéri! J'arrive, mon amour. Je te présente Kimi, c'est mon ami, voici mon mari. Salut, moi c'est Alex, et toi? Kimi, je suis très ravie de te connaître. Merci. D'accord. Men cheri, m ap fè yon deplase wi. Pa gen pwoblèm non cheri, m ap fè yon ti pale. Ok cheri. Apre sa, ki jan de aktivite ou fè? M pa fè twò gwo aktivite non, men m degaje m wi kanmenm. Nan lavi a, m fin lekòl, bagay sa yo. Èske ou renmen sòti? Oh, si m renmen sòti, m renmen sòti anpil, m pa janm p ap sòti. Men sèlman lè m ap sòti, m pa m renmen mache a pye, m toujou sòti a oubyen machin. Moun tankou yo, m pa twò sòti a, ou konprann. Si m envite w sòti, nou de ansanm pou nou pa wè w. Sa ap deranje w? On kote pou moun pa wè mwen? Wi, nou de ansanm. Ki kote konsa? Ah, si se sa, m ap sove. Mwen panse kote n ye a, nou byen alèz, menm si lòt moun ap wè nou, men moun yo pa fòseman konn nou. Ah, ou santi w alèz konsa? Wi, m alèz. Ou pa ta renmen wè nou de a yon kote, ap pran plezi? Non, vrèman. Donk maten sa. Ti tan, tout tan nou fin ap pale la. Men sa pral fè, sa premye sòti nou, lòt si sa fè dezyèm sòti. Omwen ou ta envite m nan antrepriz la, oubyen m pa konnen ou envite m. Ou konnen, m an vakans la. M an vakans, m an vakans, m an konje. Ah, vrèman. E lakay ou, poukisa ou pa ka mennen m lakay ou? Ah cheri, m pa ba w manti, m te ka envite w lakay mwen vre, men lakay mwen, m wè, n ap viv an fanmi anplis. Ah, m jalou pi pwòp gason lakay mwen. M jalou pi gason lakay mwen. Non, m panse si w gen yon bèl chato, gen yon gwo kay, sa t ap toujou yon plezi pou mennen moun al vizite l, bagay sa yo. Ah, n ap viv nan yon gwo chato vre, men gen twòp moun. Epi gen anpil gason tou, m toujou ap trip. M jalou, pito n al yon kote. Enben, si n pa pral nan otèl. Si n pral nan yon kote a de, fò yon gwo otèl, paske m pa al nan ti otèl grapyay yo. Mwen menm tou m pa nan ti otèl grapyay. Ou wè kès m te konn nan, yon gwo fi. Non, m gentan wè sa wi. Ki jan w gad mesye an konsa? M pa ka gade l, ou fin prezante m yon moun. Non, e jan w, non, e pa sispèk. Men jan m wè w gade l la wi. M ka gade l, m ap gade l, oh oh. Sa w wè? M fè yon bon chwa? Pa mal. Jan m panse l te granmoun nan, l pa granmoun konsa non. Ah ou konnen, l ap fè efò ak kò a. Lè w te moutre m li nan foto a, m te wè l parèt plis lepè. Men kanmenm, l madan lepè w ye wi. Ebyen ok madanm. Dakò cheri m, non m p ap fè anyen lakay la, m te di bon m vin wè w paske m te di w m bezwen konèt lepè w la. Mari m pou di. Ebyen ok cheri m, m p ap rete non. Pa gen pwoblèm non. M ap vin wè w nan semèn nan, n ap pale epi tou m ap di kilè m ap vin wè w. Ebyen ok. Dakò baby. M ale cheri m. Ok cheri. Nou ka toujou swiv, n ap fè foto ansanm. Pa gen pwoblèm non. Sèlman w ap voye l pou mwen. Dakò. Foto a bèl wi. Wi, l bèl anpil wi. Ebyen, m p ap ka twò rete non, fò m ale. N a pale plis pou n konnen pou randevou a. Dakò cheri, m ap rele w. Lè sa m swete gen bagay wi. Oh, ou wè kiyès ou ye? On bòs wi. Non, ok, m swete sa. Dakò cheri. Ebyen m ale wi. Orevwa. Salut belle demoiselle. Bonsoir monsieur. Ki bò wap rive la menm? M la wi. Jan zòn sa gen vòlè cheri m pa konseye w ale non. M pat konn sa non. M souvan fè zòn sa. Bon zòn sa gen vòlè la, vòlè la nan koub sa la yo fouye m pa konseye w non men menm. Evre? Wi. Map fè l kanmenm paske m pa ka retounen. Bon, sa e desizyon pa w men m jis ba w konsèy pa m nan, m pa konn si w ap pran l. Ok, mèsi pou konsèy la. Enben ok. Dakò. Kounya la, ale wè se menm vòlè yo wi, kounya lap di m oh nan zòn nan gen vòlè. Ou wè li kap mache fouye moun wi. Sa ki la? Oh, bro. Sa w konn fè konsa? Ki bò sa frè? Nou poze la met may. Ah, ou byen pase m pa wè w. Ki bò sa? Nou poze bro, m toujou la, m pa wè w, m pa wè izi men. Ah, ou konnen men n ap met may men. Sa k genyen menm? Ou pa janm di m anyen de misye. Oh! Baz, talè. Talè ala m sot konprann kote a manzè la nan restoran. Oh! Manzè ye? Wi. Jan mwen wè li pa janm sòti sa frè. Monchè, bon m bon wè monchè. Oh! Bon wè fout. Bagay serye. Ti foto kote a bon bagay. Granmaten sa? Oh oh! Bon, e nan otèl, e nan randevou otèl m ba li la, m wè demen oubyen samdi. Jan mwen manti monchè, jan manzè di m pa janm sòti sa frè. Epi tou, mwen gen manzè mwen ta di li ka gen menaj men. Ah, fanm, wè, wè, fanm mesye, fanm, fanm. Antouka baz, yo, e la, e anba m desann la men m pral gade m wè, m pral prepare yon ti bagay la men pou demen oubyen m pral prepare m byen fri la baz. Yo, pa gen danje mi yo. Ou te di m nan, lè w al nan otèl la, fò w mete m sou men w papa. Yeah, m te gentan esplike w plan men. E m pa rete non men. M kontan wè w menm tou. Yeah, yeah frè. Alèz. Kèt mesye! M pa konprann Ruth menm non mesye. M pa konprann Ruth avè m ditou non. Hein? Kounya Ruth se annik sòti, antre byen ta, m pa konnen sa l ap regle, m pa konn si l gen jwenn yon travay kounya, m pa konprann li menm non. Hein? Depi lè l fin jwenn ti vèmin li an k vin lakay la, vin ap ba l vye konsèy, kounye a sa w tande a gentan on nèg li gentan ba li la, kòm m p ap travay mwen menm m pa swen l. Gentan tcheke on nèg pou li. Pase m konnen medam kounye a yo se sa yo fè. Hein? Moun nan te mèt gen fwaye l byen pwòp fò w fon jan pou yo kraze fwaye moun nan. Hein? Kounye a Ruth ki te konn ap fè jounen nan kay la, kouche, fè ti manje pou mwen. Kounye a la Ruth sòti fè jounen deyò, ap antre byen ta. Fò lè l vin la fò m mande l si l jwenn yon travay kounye a. Hein? Si l jwenn yon travay fò l di m. Pase m pa ka konprann li menm kounye a. Depi lè ti vèmin li an vin lakay la, m wè l tou chanje ansanm avè m. Hein? Pa gen pwoblèm. M ap jwenn ansanm avè l tou. E mwen se li tou. Oh, jeune homme, konsa w poste la, jan m tande bò isit la gen vòlè? Bò isit la wi. Wi. Nan zòn pa m nan la wi. Oh, e sa m tande, m sot kwaze yon nèg cheve trese la, li di m e pa de vòlè ka gen nan zòn. An nou ka lik vòlè a wi frè. Ka lik vòlè a vin fè bagay sa la. Oh, mwen se M pale w de manzè. Se la manzè. Mwen menm. Bon lè ou di sa mwen ou pa etone de bò isi an. On ti zòn byen cool konsa, gad machin moun yo la mesye, yo ta pran batri yo, gade men menm poste la telefòn byen sal pou moun ap vin di bagay sa menn. Ah. Men kòman ou bèl, ou vrèman bèl non manzè. Mèsi. Bèl bouch osi mezanmi. Mèsi. M ka pran foto avèw manman? Oh. Ou tou lèd ou bezwen pran foto avèm. Ah la wap mal pale. Sa k fè sa? Ah m di wap mal pale menn. Poukisa? Eben misye te byen pale w wi. E vre? Wi. Sa k fè sa? Misye te byen pale w menn.